Sa vle di mwen menm, ou panse ke m ta gen yon fi, m ta vin fè videyo avè l, ti videyo womans, epi e lè l kite m? Lè l kite m pou m ap gad videyo sa a? Fi ameriken yo ye, papa. Yo trèp anpil wi. Fi ameriken yo ye, papa. Fi pi mal ke ameriken. Wi. An toujou ap gad linèt. An palan de sa, ban m di w, m te gen sa pou m te di w menm. Ou toujou ap met linèt. Oh. E ou gen linèt sa a lontan. Sa pa konn sal, li pa konn kraze, li pa konn gen anyen menm. Ou wè linèt sa baz? Avanyè la gon blòk tonbe sou li. Li pa kraze baz. Jan w wè l la. Nan ti linèt m renmen anpil. Pandan w di sa, ban m ba w yon istwa. M ap tande w. On patnè m. On patnè m ou menm. Bon zanmi m. M konnen ou menm lè yo ba w machin ou pran avyon. M ap tande w. A? Pale pawòl serye avè w, m pa di w mwen menm. Gade yon zanmi m ki pral lekòl avèk de zanmi. Byen konprann. Misye pral lekòl avèk de zanmi l. Men misye nan mitan. Pandan l nan mitan, yo pral lekòl. Li nan mitan zanmi l yo. Gon machin ki pase. Epi pandan machin nan pase, epi li voye yon 100 goud. Kot 100 goud la te ye, m pa konnen, li voye yon 100 goud nan pòch misye. Tonbe dwat nan pòch misye, yon ti prent ki rete san nèg yo pa wè, misye rekase l met anndan pòch li. Pèsonn pa wè l non. Yon 100 goud, machin nan voye l, rekase l met nan pòch li. Si w wè bagay sa a, bon menm mwen m sezi. Mwen sezi wi. Sa moun di w pa janm kwè. Se sèl ou ki gen defo sa wi. Sak di w m pa kwè men. Pandan de sa papa ann ale papa chita pa bay. Non poko, ann fin rele Slick. Pou m ka pale a misye. Ou gen minit? Wi. Bon m di w m ap rive mande si gen minit. Hello moto. Alo? Yo Slick sak gen la menn? Epa m pa tande w menm. Yo, e pa fòt mwen non menn. On ti dòmi ki tap pati avè m la menn. On ti dòmi wi frè m kap deranje m konsa. A apre sa menm sak pase? Ah monchè, te kwè m te di w pou te pase jwenn mwen menm kote a. Yo, e pa fòt mwen monchè si w wè m pa pase tcheke w menn. Epi tou ban m di w, m pa ka al jwenn ou konsa non menn. Fò m, m gon bagay m ap tcheke avan menn. M ap chache yon bagay. Tande mwen. Ah ok ok, m konprann. Ebyen pa gen pwoblèm non menn, fè vit nou ap tann ou menn. Yeah, m ap vini baz. Ebyen ok. M pa ka al san sa m ap chache a non menn. Tann dat sa menn ou poko jwenn sa wap chache a toujou lan menn. Yo, avan m ale menn fòm jwenn sa map chache a baz. Paske bagay la la menn. Bagay la la menn, m pa ka jwenn li non menn. Tann dat sa ou poko janm jwenn sa wap chache a toujou menn. M pap sòti san li non menn. Epi tou menn ou pa janm di m sa wap chache a non fè tout tan sa. Yo, telefòn mwen map chache konsa wi menn. Ebyen sou kisa wap pale avèm la menn? Tèt mwen gèlè pa isi.